Paske se mwen menm yo te premye antere nan gran simetyè ki anndan. Sa vle di m se bawon simetyè a. Sa vle di tout medam sa yo, yo vini aprè m. Sa vle di se mwen ki dirije yo, se mwen ki pou pase yo lòd, se mwen ki pou di yo tout sa yo gen pou yo di. Sa vle di ou te antere anvan, e di ou zonbi yo? Ou mouri deja? Wi, m mouri deja. Se paske jodi a se fèt simetyè la ki fè m pran lari, paske gen anpil moun k ap vin sèkle anndan, kounye a m oblije pran lari. Ou pa wè ti mamou? Baz mwen, m bezwen bon ti fanm. Et chak nèg bezwen bon ti fanm pou yo fè lavi yo. Kounya la di sa, ou wè ou gen machin, kounya ou bezwen fanm. A wè sa monchè men. Se pa sa. Èske m bezwen, ou konnen ou te gon madanm deja ou kite l pou frekan. Mwen m pa tout fanm m genyen m ap pede kite yo. Sa pou di, sa pa fout ou pou fanm mwen an. Sa pou di pa fout ou pou fanm mwen an. Bon, m selibatè m pran fanm. Pran sa menm tande papa, m selibatè m pran fanm. Enben, pa gen pwoblèm non. M ap mennen w ba yon babi wi, sa w panse? Mwen pou jwenn fanm mwen pou kòm m pa bezwen nèg. M pa bezwen nèg. Gade yon pwoblèm pou moun an. Kisa w di? Ou di ou bezwen yon fanm, pa vre? Gèt manman w, m pa bezwen nèg. Men gèt manman w pa tout ak sa. Lè ou fout di ou bezwen yon fanm, m ap ba ou, m ap pale kaka. N ap fè nen nèg la. Ann pa enterese moun, monchè. E si w bezwen fanm nan vre? M pa bezwen kòmsi fanm nan mwen. Wè pwoblèm ou fè djòl bòkyè w la, w ap di ou pa bezwen fanm, w ap fè kaka, w ap fè sesi, w ap fè sela. Si m montre w babi, ou pa lè l pran nan e m ap fize w. E, King se bon fò gad fanm, gad fanm. Hein? Ban m montre w babi sa avan. Non, fanm sa, e pou mwen li ye papa, e pa pou ou non bòs. Sa ki ta pou ou a? Sa k kanpe la? Baz, e pa paske w gen machin nan non, tout fanm ki pase ou vin pran non non. Poze, poze, poze. King Jerry, e patnè m ou ye, kite sa pou mwen baz. Babi. Desann, desann machin, desann machin. Hein? Desann machin, desann machin. Ou serye men? Desann machin nan monchè. Lè w di m desann machin nan, kòman m ap fè lakay mwen menm? Desann machin nan menm. Kòman m ap fè lakay mwen? A pa m leve m sa non men. Lè m pa gen machin, e pa pye m te konn mache. Desann machin nan men non, desann machin nan. Mande Bondye, gade, mande Bondye, m pa fout janm moute. Gèt marenn ou. Pran moto a ou pati menm. M pa fout janm moute machin ou. Vouzan. Ti bebe, hola, hola. Salut la belle. Comment vas-tu? Bien, grâce à Dieu. Vini pale silvouplè, si sa pap deranje w. Fò avanse, fò avanse. Kòman w ye la cheri? Mwen byen. E, banm di nou, ki bò w pral la? Mwen menm m pa gen pwoblèm, gen machin k al depoze w. Pa gen pwoblèm non. An, m prale pi ba. W ale pi ba? Enben ou ka monte avè m, pa gen pwoblèm non. An non, m pap kapab. Ah cheri, ou bèl timoun tankou m. Si m manke kite w nan lari a pou kò w la, lanati ap kont mwen wi, m mèt monte? Non, m pap kapab. Ah cheri, mwen fè m plezi a bebe, monte, monte cheri. Non, non. Ah bebe, men, men. M pa ta vle pou regrèt. M pap ka regrèt. On bèl moun ou ye, monte machin nan, monte machin nan. Non, m pap kapab. Ah monte machin nan menn. Monte machin nan cheri. Sèlman, m pa ta vle anyen rive w. Woy! Bebe, ou bèl timoun tankou w, e pa ka rive m. Monte machin nan m di w! Monte non. Kòm se ou ki aksepte, m pa gen pwoblèm. Wi, mèsi. Timoun sa wi, se timoun k ap viv nan lari mesye. Manmi cheri, ou bèl timoun ou ye, e fè Sheila la puerta an español. E bebe, banm di w non cheri. Ou bèl menn. Ou bèl anpil cheri. Sa fè m plezi. E se kèk tan la m ap bezwen gen yon bèl fanm tankou w nan vi m men m pa t kapab, m pa t gen chans lan. Men yn fwa m vin rakontre w, e m vin rankontre w, sa fè m plezi. Sa di, yon bèl timoun tankou w, si m gen yon nan vi m cheri, gen anpil bagay m t ap fè. Paske, ban m di w bagay. On limena konsa m pot nan machin mwen, m pa ka pot machin nan fò. Bebe, e silvouplè m renmen w. Silvouplè, je t'aime à la folie. Silvouplè. Ok, mèsi. E ou renmen m tou? M pa gentan ba w repons. Non, m pa repons kounya paske m pa gen madanm, paske m vle pou m tou gen yon nan vi m. M pa ta vle anyen rive w. Hein? M pa ta vle anyen rive w. Cheri m avè m non silvouplè, sa p ap deranje m. M pa gen pwoblèm m ap renmen avè w. Non men kòm se sa w vle, pa gen pwoblèm. Anmwey! Èske m bon sou ou? Wi, m pa gen pwoblèm. Mèsi cheri, mèsi cheri. Men, bò lakay pa m bebe, gon bagay yo toujou fè. Kòmsi lè de moun renmen, yo di pou gen prèv. Se vre? Il y a des preuves d'amour. Yo di, kòm m pa twò twò lwen la, m ta pral lakay mwen avè w la, m al fè yon ti bagay avè w, m pa konn si sa ap deranje w. Oh non, sa p ap deranje m. Nou mèt ale? Nou mèt ann ale. Ok. Nou prale cheri? Wi. Di m je t'aime papi. Di m non cheri. Silvouplè. Vrèman, m di w m pa ta swete anyen rive w. M p ap ka regrèt bebe paske se yon bèl fanm ou ye. Di m je t'aime papi. Di m non Je t'aime papi. Tu m'aimes manmi? Ok, tá bem. Ok chérie. Je t'aime à la folie, je t'aime plus que ma vie. Je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, ok? Wi. Ok. M ap kanpe la, mwen ta mwen tou devan la chérie. Tande? Wi. Ok. Ok. M ap pake la. Mèsi, mèsi kon bèl fanm. Desann, desann, m ap pati. Bebe, bèl timoun ou ye. Se yon bèl timoun. E lakay mwen, mete glas, lakay mwen, ale, ale. Chanm nan anndan, chanm nan anndan, ale. Chanm nan anndan, bebe. M al sakrifye w la, tande, bebe. Wi, bebe. M gen lontan m pa fè bagay sa yo, wi. E vre? Wi, ou dous wi. M dous. Mèsi. E bebe, tout fanm ki al nan relasyon, di m dous. Wi. Ou konprann? Men ou dire. Yeah, ban m di w konsa m ye. M gen kèk tan m pa fè bagay sa tou. Men depi yon fanm tankou w cheri, m oblije dous, m oblije dous. E m pwomèt ou m ap ba w bag la. E vre? Yeah, m ap ba w bag la. Sa vle di nenpòt sa k ta rive, ou pwomèt m w ap ban m bag la. Nenpòt sa k ta rive, ki ta vle rive mwen, m ap ba w bag la. Paske m renmen w, je t'aime. Ou pwomèt mwen sa? A? Bebe, m di w a cheri. On fanm tankou w, m pa ta ka pa bay bag la paske m renmen w. E bay w di nenpòt sa k ta rive, pa gen anyen k ap rive. Kounye a sa n ap fè bebe? Enben, ou pral depoze m lakay mwen? A, m pa gen pwoblèm, m pral depoze w lakay ou. Wi. Oh oh. Alèz bebe. Talè, talè. Enben cheri, enben cheri doudou, ou t ap tann taksi pou al lakay ou paske mwen m ap poze lontan la wi. Non epi devan an la wi mwen te. Epi devan an la? Wi. Ou bèl fanm tankou m pa bezwen wè kay ou, bèl kay. Wi wi bèl kay wi. Jezi, Jezi fè m fè yon gwo favè m jwenn fanm vi m nan. Ou konnen ke m pa ta m pa ta vle w regrèt. Bebe, m pa ka regrèt yon bèl fanm tankou w cheri, ki m pral fè regrèt? Pou w fè m damou, pou w fè m renmen w epi annapre. Non, pou m regrèt ou? Non, pa gen bagay sa cheri, ou pap janm regrèt mwen. Paske m renmen w. Ou wè jan w ye a cheri? M te toujou renmen yon fi konsa. E vakabon di konsa, lè w rankontre avèk yon fi, fi a nèk kouri al kouche avèk ou la premye fwa, e bouzen fi a bouzen manti. Se paske w renmen m ki fè w fè l. Ou konprann non? Paske depi lè w fèk wè m nan, sè ke nou fè yon koneksyon. An anglè, this is connection. Nou konekte. Epi tou, epi tou, e sak fè wè jounen jodi a bagay yo ka konsa la. Men, e sa fè m plezi cheri. Ou son fanm, ou son fanm modèn. Mèsi. Yeah, men pase. E bebe, ou dous tou. Pase mwen m jwenn anpil krèm. Wi, pase m gen lontan m pa fè sa. E sa k fè sa? Wi. M jwenn krèm, m jwenn krèm, m jwenn krèm, m jwenn krèm, wi. Wi. Ou genlè te ka vann ti kawòl, yo te, si w manke fè anpil tan la, ou t ap bouche. Wi. Hein? Wi, pase m te gentan santi m lou. E pase m kwaze avè w la k fè m lejè. Nan men ok, pa gen pwoblèm cheri. Wi cheri. E ban m di w non. Ou di m konsa ou rete la mwen yon pil raje la m kout ou ye la. Wi se la m rete, pa dèyè raje a m rete. Sa k pase cheri? Ansanm avèk yon pakèt medam chak kou nou bezwen reyini se la nou vin reyini. Ou gen anpil medam avè w tou? Wi yon pakèt medam. Ou pa chonje gen yon masak ki te fèt anba a? Pil medam yo te mouri an? Enben se la nou toujou konn pale ti pawòl nou ansanm anndan an la. Medam yo te mouri an, men kès yo konn pale ti pawòl yo? Ansanm avè yo! Paske anndan gon gran simetyè yo fèk fè. Sa vle di se la yo ye, se mwen menm ki alatèt yo. M pa konprann sa w di a non, m pa twò konprann. Ou pa twò konprann? Non, kòman ou gon simetyè ki fèk fèt la ou menm? M pa konprann. Paske se mwen menm yo te pran yo antere nan gran simetyè ki anndan. Sa vle di m se bawon simetyè a. Sa vle di tout medam sa yo, yo vini aprè m. Sa vle di se mwen ki dirije yo, se mwen ki pou pase yo lòd, se mwen ki pou di yo tout sa yo gen pou yo di. Sa vle di ou te antere anvan, e di ou zonbi ou ye? Ou mouri deja? Wi, m mouri deja. Se paske jodi a se fèt simetyè la ki fè m pran lari, paske gen anpil moun k ap vin sèkle anndan, kounye a m oblije pran lari. Ou pa wè ti mamoun? Ou pa wè l? Anba fèy sa, ou pa wè l? M pa wè moun nan bwa non. Ti mamoun! An li lwen, l genlè pap tande. Ou pa wè l? M pa wè l. Enben men ni. Sa vle di se la tout medam yo reyini, epi mwen mwen oblije pran lari a pou m ka bay. Sa vle di ou s on zonbi? Wi m s on zonbi. Se sa k fè m te di w ou pa bezwen fè tout bagay sa yo, paske m pa vle w regrèt. Apa l kouri? E pa l tande nou mouri? Ti mamoun! Ti mamoun vin kondwi mwen! Paske nan aksidan m te mouri, m pa vle mouri yon dezyèm fwa. Ti mamoun! Ti mamoun kondwi byen. M pa ta vle pou m mouri yon dezyèm fwa non ti mamoun. Kondwi byen. Ale dousman ti mamoun. Kisa? Ou fè m sezi ui. Ou kwè w ka sezi pase m? Ou kwè w ka sezi pase m ti piman? Kounya la ou wè sa w te di a? Ou te di depi Zaza gen machin anba bouda li l ap vin frekan. Zaza ap vin soumoun. Sa di la m avèk Zaza nou pral achte yon bagay. Tipi, kareman Zaza yon babi. Yon vye, m pa ka di yon men, m di yon vye babi. Bèl fanm wi! Zaza fout mwen atè pou l pran babi an. Li fè babi an moute. Mwen avè fanm la, sa k pi bèl? M pa ka parèt nan babi sa. M pa ka parèt. A m pa ka parèt la. Ou wè djòl m ba. De babi m fout di w ti piman. Sa m ye, e pa babi Dora m ye? E pa babi Zizi m ye? Ti piman, ban m, wè si imigrasyon ap pase la, moto rapid wi. Fèmen djòl ou. Paske yo pa ka pale de babi, ou vle fè bèk ou ap vin di e babi ou ye. Kote babi an? Imigrasyon konn pran fanm ki dous. M dous wi cheri. M kwè youn nan ajan yo ta pran goute m la. Yo wè m tankou siwo epi yo lage mwen. Bon m poze w yon kesyon, pase kisa w ye? On fi oubyen on gason ti piman? Paske m te gen kesyon sa m te poze w lontan sa. On bòs ledi, on bòs ledi, ban m di w. Sa vin kanpe sou stèl. Ou wè, tout lè l pa t gen machin. E mèt te toujou ap ba l kòb pou l peye taksi. Avan yè m wè li, m di l m te gen sèlman 50 goud. M ba l 25 goud, oh sa l pral fè avè li? Sa l pral fè avè li? Avan l gen machin nan oubyen? M pa konn si l te gentan gen machin, li pa t gentan gen. M pa konnen mwen. E pa sa m ap siveye mwen. Se a di ti piman yo ki te konn okipe misye. Ebyen, oh, men bagay li pa vle fè avè m non. Li pa vle plimen m non. Li vin kanpe sou sèl stil. Anben ti piman kòman w ka. Baz, ou pa byen vin kanpe la non. Sa w gen? Ou pa byen fou fin kanpe la non. Ey, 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 fanm nan m te wè nan lari a. Ba, ou pa byen fou fin di m anyen paske lòt babi w te fou, pa te fè babi w lan moute. W ap vin di fanm ou an. Kite l pale, kite l pale. Ey, fanm nan m wè nan lari a ou menm. Fanm nan di m konsa. Li gon pil medam. Li di m pa vin nan lakay li. Ah, m pa fè krèy. M pa fè krèy. M pa pale tou. Nou pa nan krèy. Non, m pa nan krèy. Si bon nou al yon kote ou fout m atè pou m babi w lan moute m pa la. Nou pa nan krèy. Ou pa vle m pale m ale. Ou mèt fout ale, al fè krèy. Si m pa pale avè w ou ka tande m. Vin, vin non. Menm si pa patnè m. Non, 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 nou pa fè krèy. Ti piman, ti piman, fout kite ba, Zaza pale an. Tande pou wè baz, son yon fwa se frè m. Te kwè men, nan la mal plimen fanm nan lakay la. Konprann? Mal plimen fanm nan lakay la. Li di m pa mete l lakay li. Lè m pran machin mwen m al depoze l. Wè, wè, ou tande la l plimen. Epi avan ya m di l m anvi, o, l pa sou sa. Y ap pale bay fanm a mouche kounya la. Tande, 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 King Jerry. Kounya la fanm nan mete m bon anraje. M di l, epa l arete l di m wi. Se yon ekip medam ki ret la. Tou. Yo konn ap fè reyinyon la, li di konsa, medam sa yo. Reyinyon krèy, wi. Ou sonje masak ki te fèt anba, kote pil medam yo te mouri anba? Li di m sa medam sa yo la. Mwen ka di mizè. E li ki te tchwe yo? Non, li di konsa medam sa yo ansanm avè l toujou ap fè reyinyon. Ah, lè yo te mouri a? Non, lè yo fin mouri. M di kòman sa pase? Li di m li gen 3 zan depi l mouri, e li menm ki ba yo sinisye a gen 3 zan depi l mouri. M plimen zonbi, m plimen zonbi. Ah, ah, zonbi, men zonbi la, wi, wi. La, lòt semèn nan la ou mouri, wi. Tèt manman w, ki pase malpwòpte, kaka. Zonbi. Anasi.